ye, se yon gala ke n ap sipòte e Pastè Evel Guerrier ki dirije legliz sa a. Jan nou wè m di nou an, li pa chè ditou, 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 ditou. So, pou granmoun, li 100 dola, pou timoun laj de 12 an, oubyen mwens ke 12 an, l ap 60 dola. Ok, se yon gala, se yon fundraising. L ap fèt nan Randolph, samdi 8 jiyè 2023. Nou pral kite nimewo an ansanm avèk tout adrès lan nan ekran an pou nou. Ou menm, djòb ou kounya se kòmanse envite yon fanmi, yon zanmi, yon moun nan travay ou, menm bòs ou si w vle ou kapab envite l pou vin sipòte nou. Anpil men, chay pa lou. M ap pase nou Gògòl ki va kontinye ba nou plis esplikasyon. Mezanmi, m ap salye nou nan non Jezi. Mwen menm ki tan chèlbè pou gala a deja, mwen menm, etan m ap tann. E n ap tann tout moun, tout moun. Se bagay serye k pral fèt la, anpil.